Mwen gon ti fanm, m fè 3 mwa ap koze avè l. 3 mwa m met bèl ti pawòl. M sou tout Google ap chèche bèl ti pawòl. M nan tout ti liv ap chèche bèl ti powèm pou m konvenk li. Apre 3 mwa l resi reponn mwen. Lè l fin reponn mwen, kounye a m ap met may pou m plimen l. Li di m avan l ban m chat la, fò m al prezante kay paran l. E plimen m bezwen plimen. M al prezante. Rive m rive devan kay la, m wè kay la etranj. Drapo anlè. Nan tèt pa m, m panse kèk chèf ki papa l. Baryè a fè sa l ouvè, m wè 3 boutèy. M kòmanse tranble. Met gason sou mwen, m janbe boutèy yo. Rive m rive nan lakou a, li rele manman l a papa l. M wè manman ak papa ap sòti, manman avèk yon asyèt, yon bouji. Papa avèk yon gode dlo, yon balèn. Avèk gwo rèl chante yo. M pa konn si se lwa y ap antre, oubyen si se yon zonbi yo sot dèyè y ap antre, oubyen si se kèk gad yo sot pran. M pa okipe yo, lè m gade m wè e sou mwen y ap rive. Sanble se mwen, se akèy y ap ban m. Menm kote a, nan tèt pa m, se yon plimen m te bezwen. Menm kote a, m pa menm tann yo pale. M di, papa, manman, pa bezwen enkyete nou non. M ap marye a pitit fi nou an wi. No, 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 no.